Mwen se premye moun wi ki denonse kontra elektrisite a. Men pa gen moun ki konn sa. Pandansetan y ap di Dimitri Vorbe se bòs ou. Enben wi, paske m pa t gen dwa al kote l menm jan avè yo. Lè m al chèche piblisite nan men Dimitri Vorbe, e pa ti konsiy ak mwen jwenn anvan. Sa w vle di? E li t ba w kontra? E li. Non, fò w pale klè. Non, pale klè. E li k ba w kontra? Kòman e pa t ou jwenn anvan? E li k ap travay nan Sogener? Lè mwen menm m al chache piblisite pou RSF, ok, premye patwon mwen jwenn k ap tann Dimitri Oh, Patrick. Vorbe, se Patrick Monseignal. Nèg sa toujou bezwen fè zen. Bon sa Lina bay sa la. Ou kwè e vre? Ti bay tout moun ap fè jodi a. Non, men sa vle di ke, e mwen gen patwon. Ki se Dimitri Vorbe. Paske lòt la sanble ak gran patwon, sa te di li pa ka travay a lòt patwon an. Li pa ka, mwen menm. E ou ki sanble a anplwaye. Gade, kiyès ou konnen lè sa a Dimitri Vorbe ap resevwa? Yon 2 are 2 a n ap tann. Kiyès ou konnen? Izolan. Oh! Oh, wè. Yeah, wi. Izolan Dimitri Vorbe ap tande, tande Yvener. Izolan Dimitri Vorbe ap resevwa epi dikou ou menm ak gran patwon Riel Chavanne nan chita ap ret tann? Ok, bon. Dimitri Vorbe ap resevwa Izolan pandan ke mwen menm, Patrick Consignac rete deyò ap tann Dimitri. Wè. Kèèt! Tande yon pawòl. TL Delice ou wè koze? Ou tande koze? Non, men fò n pale. Ou tande koze? Men e pa pou san rezon m rele li. Lè nèg yo ap di de bagay sou entènèt la, moun yo ap di bagay yo pa konnen. M pa di anyen. Mwen, m jis pa okipe yo. M jis pa okipe yo. Grav wi. Izolan wi. Èske w konnen? Paske mwen menm, mwen se yon emisyon zen nou ye, nou konnen emisyon zen nou fè nou. E pa zen non papa. E ou k vin a zen w la. E ou k vin a zen w. Non, nou pa t konnen. Nou pa t konnen. Ann mande yo. Wi. Pa t gon grenn Ayisyen ki te konn sa non. Non. Wi. Èske nou konnen? Pandan Dimitri Vorbe nan kont avèk Jovenel ap mande kòb etc yo nan pwoblèm. Èske w konnen ke Guerrier Henry ap rele pou mande èske kòb li a prè? Ki kòb? Pou piblisite. Oh. Tout moun sa yo t ap travay a Dimitri Vorbe ou ap pale. Oh, Teriel, Teriel. Non, ah, e Yves k ap pale. Èske w konnen ke Guerrier Henry rele pou mande èske kòb li prè? Ki kòb menm? Ki kòb? Pandan Dimitri an egzil, wi. Oh, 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 oh. Pandan gen batay sa antre Dimitri Vorbe avèk Jovenel Moïse la, tande. Mwen di w, Guerrier Henry rele mande èske kòb li prè, Gary Pierre Paul Charles mande èske Nèg boukante a. Gary Pierre Paul Charles tou mande. Gary mande tou? Wi, paske yo gen kontra chè. Ou kwè w ap tounen nan peyi a? W ap tou rete Lafrans? W ap tou rete kote w ye a, frè mwen? Hein? Men se kòmsi nèg la vle fè w pase pou vagabon ou menm. Non men, èske w ap tou rete lòt bò a, kay Emmanuel Macron? Men rete pou m fè kisa? M ap rete, m ap tounen nan peyi mwen, m al travay, etc. Sa di ni Patrick Moussia, Guerrier Henry, Gary Pierre Paul Charles, tout nèg sa yo se nèg kòmsi ki te gen deal ak Dimitri Vorbe. Men Sogener. Sogener. Nèg yo gen kontra. Ok. La famille Vorbe. Si w al chèche konnen kantite èd yo pote nan Scoop FM, yo pote nan yon seri de radyo ki monte nan peyi a, nou pa ka fè sa. Èske w konprann? Donk kounye a, pou sa e mwen menm yo bezwen kraze? Ou gen bon do lòt la, ou gen bon do. Pou sa se mwen yo bezwen kraze. Pi fò stasyon radyo ki gen nan peyi Dayiti, se avèk Delco Sogener y ap fonksyone. Se oubyen Sogener oubyen kòman bagay la, A-Track. A-Track, wè. Ou pa wè, ou pa wè yo pa pale de A-Track la ditou? Si m s on ti malere k al chèche piblisite tou, mwen jwenn nou. Nou wè m fè bagay la otreman. M pa gen nèg mwen ret avè yo an Ayiti. Men kounye a nou pa ka pran yo n ap bat mwen kòmsi nou menm nou se X, nou se Z. Men tout piblisite nèg yo se yon grenn kote l soti. Pa gen okenn lòt ki soti. Poukisa nèg pa m di Reynold di m anyen? Oh. Reynold di gen ayewopò. An, sanble se e ou menm sèlman k pa genyen piblisite avèk Reynold Dib, jan w ap pale la. Enben, yo pa ban m Reynold Dib la, ou konn poukisa? M wè Reynold, èske w konnen mwen rankontre misye yon fwa? Ou pa t konn sa? Non. M rankontre l yon fwa. Ou konn kiyès ki fè m rankontre l? Tonton Bicha. Oh. Ok. Poukisa w konnen m rankontre Reynold Dib? Pa pou tèt mwen non. Paske Tonton Bicha te bezwen pote yon soutyen bay Acluche Louis Jeune ki se yon kandida pou depite Dam-Mari. Men kounye a, pou Reynold bay bagay la, yo bezwen yon moun ki bagay. Kòm mwen byen ak avèk Acluche, Ayiti. Sa pa deranje m nan anyen. Epi m al rankontre Reynold. M konnen lè m rankontre, se nèg sa, se nèg ki gen kòb nan men yo. Lè m rive sou wout ayewopò a, Tonton Bicha gen antre dè lye nan zòn sa yo san okenn pwoblèm. Epi m antre, misye di m, wo, paske m te antre yon vandredi, yon wikenn. Yo, m pa gen kòb sou mwen la non, misye foure men nan pòch li, sa l jwenn nan yon 2000 dola ameriken. Li tou lage nan men Aluche. Teknisyen, met foto Yvnes sou ekran pou nou non, teknisyen. Met foto Yvnes nan ekran pou nou. Paske vwa pa sanble a vwa Yvnes, paske li ka tou Brazil. Se nèg ki pou Brazil la, li pa menm di nou menm non. E teknisyen, mete foto Yvnes sou ekran BDJ Entènasyonal la pou nou. Antretan, Morvan, tcheke pou wè èske limyè sa pap ba nou yon meyè ekleraj si w kite l limen. Ou panse sa? Eseye l, si l pa bon, Pale non. M regrèt enfiniman m pa nan studio a pandan nou. E pa m rele w mèt la, a m rele w. Mwen vye nèg mwen ye, m pa kite w deyò. Bagay nou t ap di moun yo mèt la. Gen de bagay nou pale a moun yo pou moun yo wè vizaj moun k ap pale paske yo genlè met nan tèt yo tout moun pè nan peyi a. Pa gen sa, pa gen afè moun pè. Merci Morvan. E gwo koze wap pale la. Morvan klere nou la wi. Yeah. Pa gen pè, mwen nan fè vakabon. Moun ap plen pou ekleraj. Bon, nèg la pa pè pou l vakabon epi mwen m pè pou m pale mwen. Sa sa vle di? Bon nèg la pa pè pou l vakabon. Li chwazi vakabon epi mwen menm mwen pè kòm moun pou m pale. Sa sa vle di sa? Non, pa gen bagay konsa monchè, mwen menm m ap di tout sa m di. Mwen menm, e pa de pawòl moun lakay mwen fè lè m rankontre a Morvan non. Wi, m konnen sa, paske. W ap viv Ayiti, epi kounye a, w al rankontre a nèg sa, etsetera. Mwen di, men ki pwoblèm ki genyen? Mwen rankontre a misye Ozetazini, mwen tounen mwen rankontre avè l Monreyal, mwen rankontre avè l an Frans. Mwen sa k pase? Kòmsi se vakabon k pou fè m pè oubyen mwen k pou fè vakabon pè? Qu'est-ce que ça veut dire? M pale avèk Azaèl, m pale avèk ou dayè ou wè m pa vle fè kont ankò, paske si m vle fè kont. Non, ou te fè yon ti pale nan ti koze a, pa la repiblik tèt chaje, tout nèg rele la m wè kolonèl Rebu, Jean Charles Moïse, tout nèg pran ti bagay, m pa konn sa k pase non papa. Chèf, ban m ba w yon bagay trè senp, trè senp. Poukisa w ap voye pitit ou lekòl, m ap voye pa m lekòl? Paske nou kwè ke gon cheminman, gon kote pou yo pase, pou yo rive, pou yo X, pou yo Z. Kòrèk. Donk, gon mesaj pou m voye kòm lidè. Men, si yon lidè te bezwen doktè, e lekòl pou l ale, ou dakò avè m? Paske, tout wout yo te fèt pou moun vin doktè, pou moun vin enjenyè, pou moun vin jounalis. Men, jodi a, si w wè y ap ekri non moun doktè, alò ke nèg la pa t pase okenn lekòl pou sa, li dakò l, fò w wè ke w pran nan blofè. Fò w pran nan blofè. Donk, a se moman la, si yon nèg fache avè m pou sa, bon, sa m pral di w? Ou te vle yo rele w doktè Theriel, doktè Morvan, doktè Lin, doktè Azael. Men lekòl pou n t ale. Kòrèk. Pou n ka di timoun ki doktè yo, ki fè tout tan yo, pase sizan, setan yo, gon nesesite pou doktè. Men kounye a, si se chita w al chita yon kote ou de twa zanmi w ekri, di w se doktè pou w ap pede ekri doktè, men chèf, gon pwoblèm. Donk a se moman la, Moïse Jean Charles bezwen korije sa. Paske lè m monte sou entènèt m wè doktè Moïse Jean Charles, men sa vle di kwa? Se doktè nan kisa? Enben, talè l swanye, talè li pral swanye Theriel Thelus, Aline avèk. Ebyen e sou zen l vini. Gwo, gwo zen wi. M pa ka aksepte sa. Paske pou m rele doktè Moïse Jean Charles, fò l te pase l se doktè, doktè Martin Luther King, doktè X, doktè Z. Men se yon cheminman. M pa ka annik rete yon inivèsite annik ban m yon bagay ad honoris epi m doktè pou sa ki ap ekri non l doktè a, men ki M pa ka fè dezòd sa a, m pa vle l. Donk kounye a, si yon nèg fache pou sa, bon sa ou pral menm fè? Kounye a, m pral nan kont a Adler Jean Pierre, m pral nan kont avèk Delva Fanel, m pral nan kont avèk John Wesley John Wesley Delva. M pa pral nan kont a nèg yo. Kote John papa? Kite yo, paske se chwa pa yo. Travay wi, Men misye sof ap ke travay m wi. konnen, On ti nèg tankou John Wesley Delva k rive Monreyal la, k ap fè efò pou yo met metriz devan non l, pou yo mete metriz doktora devan non tèl moun, li batay pou li. Se pa ad honoris. M pa vle blòf la e se m t ap tande Theriel wi parapò a ni mwen, ni Lin, ni Azaèl, tonnè kraze m nou pa gen pwoblèm ak Moïse Jean Charles. Kòrèk. Fò sèmante. Wi, tonnè kraze m nou pa gen pwoblèm avè l. Paske m tande nou e m tande. Wè. M pa vle blòf la tou non. M pa pran blòf la nan men pèsonn. Non men m souvan, m toujou di sa wi, mwen m pa, nou pa gen pwoblèm ak pèsòn moun, se yon ti kout men n ap bay. Nou jis di bagay lan epi sa nou wè a nou eksplike l, men e pa kont ke n gen ak moun. Kote n gen tan pou n gen kont? Ou pa la nou reyini jodi a, nou pa gen kont ak moun. Ditou. Se yon ti kout men n ap bay peyi a n fini. Men ou pa ka vle fè m pase. Èske nou sonje yon bagay ki rele Salcon ke m te fè? Wè. Se yon asosyasyon ki t ap ede moun yo ap malmennen konsomatè yo. Konsomatè. Èske nou pa t di ke fò yo peye moun yo an goud? Wè. M pa di pou yo peye moun yo an dola. Nou te batay pou yo peye moun yo an goud. Sa vle di kisa? Sa vle di, moun nan nan peyi l, fòk li fonksyone a kòb peyi l, paske se nan kòb peyi l l ap travay. Jodi a la, nou tout la, nou Monreyal, ou p ap janm wè yo peye an dola ameriken. Kòrèk. Y ap peye an dola kanadyen. E bagay sa se yon dezòd tou papa. Paske si w al fè yon ti gaz la w bay dola ameriken, yo pa ba w monnen non. Non, non. Yo konsidere l tankou kòmsi se dola kanadyen wi. M pral pran tout ti dola nan men Theriel yo la. M pral Ayiti semèn k ap vini la. M pral pran dola Theriel yo. Ki enpòtan. Ou an Sendomeng, al antre nan nenpòt ki magazen, pa okipe moun k ap vin di w ke ou ka peye an dola, e manti. Fòk ou peye nan kòb peyi a. Poukisa yo fè sa? Se paske moun yo, y ap travay nan kòb peyi yo. Si m se yon moun k ap travay nan peyi m, yo peye m an peso, yo peye m an dola kanadyen, yo peye m nan kòb m ap peyi kote m ap viv la. Donk, a se moman la, nou te mennen yon batay pou yo peye Ayisyen an goud. Poukisa? Paske moun nan, ann imajine w nan radyo a, m peye yon moun 10,000 goud. Epi kounye a, lè l pral achte yon vye sandal, yon vye rad, epi yo di l se 100 dola ameriken. Otomatikman moun nan tounen kanbis. Fò l fè to dechanj pou l ka konnen konbyen sa vini l. Donk sa w tande a la ou nan pwoblèm. Mwen te retire sa, nou batay kont sa e prezidan Jovenel li nan verite nou nan manti, li te dakò avè m. Paske gen yon pakèt moun ki pa konnen si m konn pale a Jovenel. Li te dakò ak mwen, li avanse e laprès ann Ayiti, gwo moun ann Ayiti, goumen ak misye, goumen ak mwen kont desizyon sa misye te pran pou l dakò ke yo peye moun yo an goud la. Jiskaske n rive la, kounye a ou vin gon lidè, pa gen pwoblèm wi Jean Charles, men kounye a ki vin pran pòz l ap desann dola paske l manifeste. Èske nan kaka l ap pase Ayiti? Paske kòb la soti de 90 goud, li pase 100 goud, li pa, se lè nou fin kite l monte nèt. Epi, Bank Santral fè menm jès li te konn fè depi tout tou lè tan an, enjekte lajan ki p ap janm kapab fè l desann paske se pwodui pou pwodui. Wè, se vre. A se moman la, lè yon nèg fache avè m pou sa, mesye, m pa gen pwoblèm, mesye, m pa gen pwoblèm yo fache avè m pou li. Mwen di, bon, mwen m se zanmi Theriel. M rele Theriel fè editoryal nan radyo mwen. Morvan se yon nèg ki toujou ap dòmi ki fè m pa rele l paske men Morvan tout moun konnen se frè m. Se frè mwen, m ale, m pwouve sa, m rive Monreyal avè l, nou an Frans, m al chèche pitit, chèf, ou al chèche pitit yon nèg avè l, pou desann menm kote avèk li, pou tout zanmi, sa e frè m. Ok, m rele Azaèl nan emisyon l, sof ke gen yon moun ki te di m, ah, ou pa m rele Lin, etsetera, men, alò m pa ka rele tout moun, mwen pa t konnen dam nan vre an reyalite. E ou pa rele fi konsa tou apa. Wi, ou pa rele fi konsa. Ou pa rele fi konsa. Fò w mande otorizasyon. Non, m pa t konnen tou. E se kounye a yo vin ap di mwen li fè iks, li fè zèt, m pa t konnen. E kounye a w konnen l marye. Kounye a w konnen. Asime l. Kounye a, yon nèg tankou Theriel, yon nèg tankou Morvan, k ap destabilize bandi konsa, k ap destabilize gouvènman. Vagabon. Pa bandi non, vagabon nan tout nivo. Donk, on nèg ta pè wi. On nèg ta pè pou rankontre a nèg sa yo ni pale avè yo wi. Nèg sa yo ta jwenn Theriel pou yo pran zye l. Te boul pa m mwen menm, mwen fè yo sonnen mwen menm. E m pa gen pwoblèm desann Ayiti e fonksyone e tout moun konn sa. Paske fò m vin ranfòse nou. Si m pa ranfòse nou, kounye a n ap dekouraje. Eskize, eskize Yvener, eskize Yvener, fò m salye Radyo Tele Karamèl ki prezan la nan sid peyi a. Radyo Tele Karamèl. PDG Rutshelle, nou salye w. Kote l jwenn bagay yo? Paske mwen men anba m ap viv. Ban mwen de bagay n ap lage. Mwen menm ki anba m pa konnen yo. N ap vin sou sa, n ap gen pou n pale sou bagay sa talè, mwen Mazariel, Line e Morvan sitou. Enben, Yvener, monchè, ou pa ka pran tout la non, apa se yon ti lòsyè m te ba ou. Monchè, ou konnen m renmen, m renmen pale ak ou. Monchè, ou konnen m renmen pale avè w. M byen kontan avèk nou. Yeah, mèsi. E m ap avèk Morvan, di moun yo m ap avèk Morvan e. An studio. Trè byento. Mèsi, mèsi Yvener. Mèsi anpil frè m. Voilà, enben.